Salut tout moun! Pa ezite like videyo a si l fè w plezi. E si w fèk tonbe sou chanèl lan, pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt videyo nou gen pou n lage. Ann kòmanse! Nan videyo jodi a nou pote 5 erè pou w pa fè lè w ap fè videyo pou mete sou YouTube. Pou plis moun ka abòne a chèn ou, pou plis moun ka like videyo ou, men 5 erè pou w pa fè lè w ap prezante videyo sou YouTube. Premye erè, evite lè w ap prezante chanèl YouTube lan pran twòp tan pandan w ap site non w, non fanmi w, sa yo ki pa enpòtan pou avansman chanèl lan ni pou moun k ap tande, k ap gade videyo a. Dezyèm erè, evite fè bwòdè. Si w ap prezante l an kreyòl, fè aske diksyon kreyòl la prezan. Sa ka rive, gen kèk mo fransè ki antre, gen kèk mo anglè tou ki antre. Men evite fè sa. Bonjour zanmi m yo. Non, sa, lè yon moun ap tande l, l ap deranje tenpan l. Ou p ap jwenn like li. Ok? Li ka gade w premye fwa, li p ap abòne. Si w ap di bonjour mes amis, ou di bonjour mes amis an fransè. Si w di bonjou zanmi m yo an kreyòl, ou pa gen pou di bonjour zanmi m yo. Non, sa se yon gwo erè li ye mezanmi. Twazyèm erè. Evite fè videyo a twò long pandan ke ou pa eksplike anyen de sa ou te bay depi nan tit videyo a. Ou pa eksplike anyen pandan w ap eksplike yon bann istwa de sa li nan, sa ka vote w yon tèz pou te eksplike yon bagay nan videyo a. Ou just fèmen l tou. Men pa vin ouvè istwa Desalin nan videyo ou pandan ke ou t ap pale de jaden, ok, evite fè sa. Katriyèm erè pou pa fè. Pa antisipe. Sa vle di pou pa hors du sujet. Pou pale egzakteman sa ou te bay kòm tit nan videyo a. E lè sa, w ap kapte atansyon piblik lan, moun k ap koute w yo. Senkyèm erè pou nou pa fè lè n ap fè videyo pou mete sou YouTube. Pa mete mizik ki gen pawòl nan videyo a. Nou ka toujou mete yon mizik enstrimantal, men pa mete mizik ki gen pawòl. E mizik lan sipoze an background. Sa vle di mizik lan sipoze tou ba nou. Deja nou konnen la musique c'est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille et intéressant à l'esprit. Si mizik lan deja gen pawòl ladan l, anplis de sa, volim li prèske nan menm volim avèk vwa nou k ap eksplike nan videyo a, l ap kapte atansyon piblik lan plis ke vwa nou k ap pase mesaj la. Lè sa mesaj yo p ap byen pase, se plis mizik lan moun yo ap tande epi yo prale. Mesaj la p ap pase. Epi sijè a enteresan, la m pap ba nou manti, n ap jwenn anpil like, pataj epi moun ap abòne avèk chèn YouTube nou. Deja m konnen nou te like e nou pataje videyo a, m ba nou randevou. Yon lòt videyo.